What up tout moun, kijan nou ye? Byenvini pou yon pi bèl videyo sou chanèl la. Nan videyo jodi a, mwen pote anpil enfòmasyon pou nou sou gwoup rapè sa yo ki rele Migos. Mwen panse l ap enpòtan pou gade videyo a jiska lafen. Avan m antre nan videyo a, m ap envite w abòne ak chanèl la si w poko fè sa, pa bliye peze ti klòch la pou YouTube ka toujou avize w chak lè m lage yon nouvo videyo. So, m pap di plis ke sa, ann al nan videyo a. Migos se yon gwoup rap ki gen sèlman 3 rapè ladan l. E toule 3 rapè sa yo ap evolye nan Atlanta, Etazini. Nou gen Offset ki fèt 14 desanm 1991, Quavo ki gen sèlman 29 an, e Quavo mezire 1 mèt 79. Epi n ap jwenn Takeoff ki fèt 18 jen 1994. Migos se yon gwoup jiskaprezan poko gen yon enkoni ki antre ladan l. Depi lè gwoup sa t ap kreye, li te kreye avèk 3 nèg sa yo sèlman. E nèg yo vrèman alèz nan gwoup la paske se fanmi yo ye. Offset se kouzen Quavo, epi sè manman Takeoff se sè Quavo. Depi nan anfans nèg yo, yo te vrèman pasyone de rap, paske toule 3 nèg yo grandi nan yon vil ki te gen anpil rapè. E daprè nèg yo, yo enspire de lejand sa ki rele Gucci Mane. Offset avèk Quavo te kòmanse pwodui rap, men Takeoff li menm, li pa t fin renmen rap la a 100 pou 100. Li te chwazi fè beat pito. Lè nèg yo te fè premye aparisyon yo nan endistri a, lè sa gwoup la te rele Polo Club. Apre kèlke ane, yo ta rive kreye non ofisyèl gwoup la ki se Migos. Lè nèg yo te fin chanje non gwoup la, se lè sa yo te kòmanse soufri nan mouvman, paske yo pa t gen anpil moun ki te rekonèt yo. Prèske chak pwogram ki te konn ap fèt nan Atlanta, Takeoff avèk Quavo te konn pote CD bay DJ pou yo te ka woule mizik yo. Malerezman, Offset pa t konn akonpanye nèg yo paske lapolis te arete Offset, yo te mete l nan prizon paske l te vòlè yon machin. Men an 2012, nèg yo te kòmanse jwenn yon ti popilarite nan Atlanta, gras a yon mixtape yo te soti ki rele No Label. E sou mixtape sa, te gen yon mizik ki te kòmanse woule toupatou nan Atlanta. E se gras a mizik sa, kèk grenn moun te kòmanse rekonèt nèg yo nan Atlanta. Mizik sa rele Bando. Apre mizik videyo sa, gen yon pwodiktè ki rele Zaytoven ki ta rive kontakte nèg yo. Zaytoven se youn nan pwodiktè ki pwodui anpil mizik pou lejand sa ki rele Gucci Mane. Gras a pwodiktè sa, Migos ta rive fè yon gwo hit an 2013 avèk yon mizik ki rele Versace. Mizik sa te plase an 99èm plas nan top Billboard Hot 100. Aprè mizik Versace a, nèg yo te jwenn anpil pwodiktè avèk atis ki te ofri yo yon pakèt bagay. Te gen Gucci Mane ki te di nèg yo pou yo siyen avèk lebèl li a. E Drake li menm, li te tou mande nèg yo fè remix mizik Versace a. Men nèg yo te refize anpil nan pwodiktè sa yo pou yo te ka al siyen avèk yon lòt lebèl ki rele Quality Control Music. Aprè Migos te fin siyen avèk lebèl sa, anpil pòt te kòmanse ouvri pou yo. Nan menm ane sa, yo te kòmanse leve twofe. E nèg yo ta rive valide talan yo nan endistri a avèk yon mizik yo te fè avèk Lil Uzi Vert. My bitch is bad and bullshit. Cooking up dope with a Uzi. My niggas is savage, ruthless. Anpil nan nou k ap gade videyo sa, nou konn mizik sa. Paske nou gen atis lakay nou ki te fè remix mizik sa ki rele Balèn Bouji. Mizik sa te fè yon gwo hit mondyal, e mizik sa ta rive pran plas nimewo 1 nan top Billboard Hot 100. Apre hit mondyal sa, Migos te kòmanse kolabore ak anpil gwo atis, tankou Travis Scott, Nicki Minaj, Gucci Mane, Rich the Kid, avèk Lil Wayne, ak anpil lòt atis ankò mwen pa site. Migos fè anviwon 30 featuring deja. Migos se youn nan gwoup rap jiskaprezan ki rete solid sou beton an, e nèg yo pa janm goumen antre yo. Daprè anpil moun, Migos se youn nan gwoup yo ta sipoze bay anpil respè pou sa yo fè deja nan endistri mizik la. Mwen konsidere nèg yo kòm lejand pou sa yo fè deja nan game nan, paske nèg yo fè anpil sakrifis pou yo rive kote yo ye a. Pataje ide pa w ansanm avè m nan espas kòmantè yo, di m sa w panse de Migos. Like videyo a pou w ka ankouraje travay la, pataje videyo sa pou plis moun ka enfòme. Anpil love ak respè pou ou, randevou pou yon lòt videyo. My bitch is bad and bullshit. Cooking up dope with a Uzi. My niggas is savage, ruthless.